O Jezi! Pouki se nou menm ki nan tout pwoblèm sa? Nou te Ayiti, nou t ap pase mizè. Kounye a nou te nou de, men kounye a nou tou de divize. Chak moun fè yon bò. M pa konnen si sè m lan anlè, si sou latè. Kisa m ap fè Jezi? Ede m nan lesyèl. M pa kapab ankò non Bondye. Salut Bonnie pral nan piscine nan avè manmi. Netwaye chanm nan pou nou tande. Wi kouzin. Ap netwaye chanm nan wap bwote. Lèm vini ou pa netwaye m tande wi kouzin nan. Ou bezwen lajan. Ou relem kouzin. Ou pa janm ba moun yon goud menm. Depi maten moun ap granmoun grangou ap bale. Chak jou nou menm leve yo pati. Nou bay bale. Yo di w netwaye chanm nan wap pale anpil. Lèm vini pou m wè kabann mwen an pa ranje. Wap konnen yo pa baw lajan. M konnen e manman m ki pou peye w. Nan non mèsi sè. Nan nou pati. Men. Gade kòman kabann nan bèl oh. Bon mwen se pa yon goud la. Mezanmi, medam sa yo menm mezanmi, yo pap kite yon goud lakay menm. Mezanmi, mezanmi. Non, non, ban m wè, ban m wè. Oh, gason sa yo menm, yo pa bon anyen. Yon goud menm mezanmi, ban m wè, ban m wè. Oh, mesi, mesi, gade yon ti goud la mesye. Oh, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Gade kòb, gade kòb. Oh, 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 oh. Kote nèg yo bay fè sèren an? Ale vin pale kwè isi a. Oh. Yo bay mete fanm nan kay la kounye a. Oh. M ap rele papa m. Oh. Yo ka san mwen se pa sa. Demwazèl. Demwazèl. Plaît-il. Ki moun ki mete w la? Se pa moun ki mete m la non. E pa moun ki mete w la? E kòman w fè antre la? Bon, kanpe pou m ka esplike w kòman m fè antre la. Anben esplike m non. Se pandan nou te Ayiti, manman nou te mouri kite nou tou piti. Se te nou de, mwen menm ansanm avèk ti sè m nan. Pandan nou te konn ap pase anpil mizè, epi yon bon jou, ti sè m nan te di m konsa ke n ap deside vini Sendomeng, paske nou pa t kapab ak mizè yo ankò. Epi pandan nou te vin vini, nou te rive, nou te jwenn yon mesye ki rele Jerry ki te ban nou yon ti kal la dòmi lakay li. Epi pandan yon jou m te leve, paske se mwen menm ki pi gran, m te sipoze al chache travay pou m okipe ti sè m nan. Epi lè m retounen, mesye a di m konsa, dezole, li p ap kapab ankò, li te gentan mete sè m nan deyò, mwen menm m p ap ka rantre lakay li. Ak doub soufrans, mwen te oblije pran lari an. Pi plis ke sa m te konn avantire Ayiti yo. Paske m pa t wè sè m nan, e jis kounye a toujou, mwen pa konnen ki kote m ap jwenn li. Jodi a fè m 2 semèn depi m ap mache nan lari an. M pa rive okenn kote. Lè m te rive la, mwen te santi m bouke, oblije antre ladan l pou m te kapab jwenn lè poze. Paske m te santi m fatige, m pa t ka mache ankò. Men se pa pèsòn ki te di m antre ladan l. M pa t wè pèsòn ladan l. Ou va eskize m pou sa. M di w madam, daprè sa sou moun ou wè yon kay, yon bon pou antre ladan se pa moun ki di w antre. M pa konprann. Kòman sa? Li fini madam, m pa ka fè anyen pou ou. Se kay a papi m, m pa ka fè anyen pou ou. De tout fason, m ap rele papi m pou m konnen kòman w fè la a. M ap rele papi pou m konnen kòman w fè la a. Non, ou pa bezwen rele papi w paske m prale, m p ap rete, ou pa bezwen rele papi w pou sa. M ap jis pran sa m te pote a epi m prale. Wi madam. Ale. De ki mele? Ou pa vin si m pa gen kote pou m dòmi. A, lè fin m ap rele papa m pou evoke misye. Kòman misye fè ap travay lan epi pou moun rantre anndan kay la? Oh, m pa konprann bagay sa. De ki mele m sa? Yo, mwen m pa renmen sa w fè a menm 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 non. Ah, kisa m fè menm? M envite w yon kote menn, epi kay moun sa yo, moun sa se moun ki gen kòb yo ye menn, epi ou foure moun nan bagay la menn w ap manje tankou se yon, ah monchè nou fè moun bagay. Ah renmen sa w fè a menm menm. Ah monchè menn sa w ap di konsa menn. Yon ti moso pizza ou mennen m al manje t bagay menn, men koupe m pa menm ka koupe bagay la menn. Bon bagay ka foure moun ladan menn. Ah monchè yon kouto ansanm avèk yon fouchèt bagay menn. Ou pran la fouchèt la dja. Yo, li te pi bon pou mwen lè m te pran la menm nan. Ah monchè menn, ou fè m wont menn. Ah. Ah monchè, ann kite diskisyon sa menm. Non, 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 m pa kontan sa w fè a menm, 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 menm. Monchè. Yo, m pa ba w manti menn, m renmen kote w te mennen m nan wi frè. Ah monchè, mennen m ap mennen w yon kote monchè, pa ka. Ti manzè anfòm wi menn. Bèl bagay menn. E ki kote w konnen ti medam sa yo konsa? Se medam yo ye, te konn ap pale avèk sè l la sou entènèt la menm. Non manti. An palan de sa menm, kouzin nan. Yo! Yo, sa pi bon? Oh, patwon, sa k gen la? Yo, sa ka fèt menm? Patwon nou la, patwon. Mwa pase la ou pa menm rele m menm. Konnen patwon, nou ta yon ti kote byen rapid la patwon. Ou wè kiyès sa ye menm? M si m raple wi patwon. Ah, ou konnen m la, ou konnen m lòt bò lakay la wi. Wi patwon, mwen raple w patwon. Bon, m ap bouje yon bay nèg pou lè m al lòt bò a pou pa blo m. Mwen m konn ki moun nou ye. Pran sa nan men m. Wa bwè dlo menn. Waw patwon! Pil kòb wi patwon! Ah monchè, bon ou konnen. Wè, wè devan sa la e pa anyen m ba w. Oh patwon! Wi patwon, mèsi anpil wi patwon. Kilè n ap pran ankò patwon? Ah m ap pase lòt bò a menn. Waw menn, patwon, a wè pa gen pwoblèm patwon. Ok. Woy gade w menn, jan m raz la menn ou ba pit sa kòb menn. Sa pit sa ye pou ou frè? Se genlè avèk medam yo l ap travay lòt bò a oubyen m pa konnen. Men m toujou wè l lòt bò a. Ou konprann? Yo men an pa rete la non men, ann al kot Mayko a. Bon ale non frè. Mayko! Mayko! Yee! Sa k gen la brother? Ah monchè men, depi aprè n pa wè men nou pa wè n vre menm menm menm. Desann non men, e pa w tande a. M pa wè sa m te. E nou menm n ap monte anlè oubyen? Yeah, m ap vini. Rapid men. Oh! Gad jan gen moun fou ladann. M pa konn wè ti dam sa chita la non. Antoulèka, m ale. Ey, madam, madam! Tann pale silvouplè. Mwen menm? Ayisyèn ou ye? Wi, se ayisyèn mwen ye. Ou pale kreyòl? Wi, m pale kreyòl, m ka ede w? Wi, kanmenm depi se ayisyèn ou ye, m panse w ap ka ede m. Paske se yon ti pawòl m te gen pou m te pale ansanm avè w. Yon bagay m te gen pou m te esplike w. M pa konnen si w ap ka ban m 2 minit. Oh, m panse se yon bagay serye ou t ap di m la wi. M deja sou wout mwen deja. M pral travay, kounye a w kanpe m sou wout mwen. Rose Caroline, mwen vini ansanm avèk ou la. E ou mèt mete ou alèz paske se lakay ou ye. Se lakay ou ye. E m te toujou di sa, ou se kondisip mwen. E mwen menm mwen se yon moun k ap sèvi Bondye. E mwen pa gen pwoblèm lè m wè yon moun ki gen yon pwoblèm, yon moun mwen alèz ansanm avè l, mwen rekonèt, e pou m wè l ap soufri, pou l ap pase dè mizè. E m vrèman pa apresye sa. Mwen t ale kote Jerry maten an, e mwen t ap pale ansanm avèk li. E m t ap mande l pou sè w la, li di konsa ke, e li menm lè l vini an, l jwenn bagay yo deyò paske li te gentan pale avè l pou l te sòti. M ap fè tout sa ki enpòtan pou m wè èske mwen menm m kapab ede w jwenn sè a. Ou konprann? Bon, pou sa w fè pou mwen la, mwen pa wè kòman m ka remèsye w ankò. Paske m te nan lari an, m pa t konn kote m ta prale, m pa t gen okenn espwa. Men m te kwaze w sou chemen m, ou kapab mennen m lakay ou, m di w mèsi anpil. M konnen Bondye va remèt ou sa. Se sa m te ka di w. Bon, sè Rose, an palan de sa, mwen konnen ou te konn al legliz, men kòman sa ye? Di m non, èske ou toujou al legliz? Paske m konnen ou se yon moun ki vrèman renmen legliz ou. Paske mwen menm, mwen vrèman renmen lè yon moun li menm li fè efò, li kenbe lakay Bondye. E paske se sèl moun ki ka delivre moun, se Bondye sèlman, pa gen lòt ankò. Di m non, èske ou toujou ale legliz la? Bon, m te konn ale lè m te Ayiti, ou konnen m fèk vini nan tè a, m pa konn kote ki gen legliz, se sa k fè mwen pa ale. Ok. Bon, mwen mache nan yon legliz isi. M konnen de tout fason, nenpòt jan sa ye, e fòk ou ale kanmenm. Depi w isi, fòk ou toujou ale legliz. Men yon sèl bagay, m se yon moun ki vrèman renmen prensip. M renmen lè moun gen prensip. E m pa renmen dezòd. Pandansetan ou la, se pa la w ap fè tout tan w. E ou gen pou w ale lòt kote. Paske menm si w t ap pase mizè, m sonje m te di w sa, lavi pa fini depi w pa mouri, lavi pa fini. Sa vle di ou genyen pou w reyisi nan vi a kanmenm. Tout tan ou gen souf de vi ou pa mouri, ou gen pou reyisi kanmenm. Ou konprann? Kidonk, se menm jan m di w lan, la se kote ou kapab alèz ou nan kay sa. Men nou gen pou n sòti pou nou ale yon lòt kote. Ou konprann? Apre sa, jan bagay yo ye a, m ap fè tout sa k depann de mwen menm e pou m ede w nan tout fason ke m kapab. Ou konprann? M ap fè tout sa ki enpòtan pou m ede w. Paske m toujou di sa, m pa vle wè lè moun ap soufri. Bondye ban m posiblite pou m ede moun e l ap enpòtan pou m ede w. M di w mèsi anpil e Bondye va beni w tou. Bon, ou pa bezwen enkyete w, Sè Rose. Nou fèk kòmanse. e kanmenm, n ap avanse pou pi devan. Ou konprann? Dakò. Ebyen, m ap antre anndan an. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap chita tann ou. Dakò, sè m. Yo men, depi aprè m pa wè w men. Yo, sa k gen la? Yo, baz, baz nou vin ba w la men, gon pisin la men. Nou pa gen bras men nou konnen depi pa gen anyen k tonbe, e nou menm pou n tcheke. Yo, tankou, wè m te ka di w, yo patwon an. Ayayayay. On bon ye, non, son bon ye, monchè. Mesye, vrèman vre, mesye, m te ka debloke nou. Mesye, depi yè, mesye, m pa ale, m pa ale nan bank, mesye. Sa vin fè mesye menn yo, m pa gon goud sou mwen menn. Ah monchè menn, m pa renmen bagay konsa monchè, ou konnen se ou k toujou jere nou monchè. Pisin nan gate nan men nou. Misye blag, e blag l ap ban nou monchè. Pisin nan gate. E blag l ap ban nou. Li gen kòb. Li gen dwa ap gade kote nou ye. Kapab sa men. Genlè kapab sa wi. Wè, m ap retire kò m pou l wè. W ap wè, l ap ban nou. L ap ban nou, misye. Ah monchè patwon, jere nou. Misye bon nèg li ye monchè, fò w ale. Kèt mesye, jan m di nou an mesye, pisin nan t ap bon pou mwen vre mesye. Ou konnen nou toujou pran ti plezi nou mesye, nou toujou fè l ansanm, ou konprann? Mesye depi yè, wè menm gaz m pa gen nan machin mwen mesye, m pa kay nan bank. Mesye m pa gon goud menm wè, menm pou manje mesye m pa gen. Wè madanm mwen gen pwoblèm ansanm avè m pou sa mesye, ou konprann? Non e pa fòkè baz, bon, nou toujou fè l ansanm mesye, ou konprann? Pisin nan gate nan men nou nan lè a wi menn. Mesye, n ap rezoud sa. N ap rezoud sa inikman menn. M ale nan bank. Ou si yo, n ap rezoud sa. M pa gen anyen menm, m pa gen anyen, wè. Ban m moutre nou. Wè, m pa gen anyen menm, wè. Wè bous mwen? Mesye, m peng, wè, m pa gen anyen menm, mesye. Ya, m ap vini menn, m ap vini. Lage menn. Ya. Yo, lajan menn. Pisin nan tou fèt. Pran bagay la mouche. Misye pa t gen kòb menm. Pa t gen anyen menm menm. Yo, adja. Gade. Pran sa, pran sa. Kòman bon, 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 pran sa pou mwen. A monchè, m ba w sa menm. A monchè, ou gen twòp kòb nan men w menm. M ap ba w lòt ankò menm. Oh! Ou la toujou? Mwen m panse kèk moun fou ye wi madam, ou ka esplike m anpe de ou? M pa konnen m ka esplike w ankò paske talè a ou te pase m te rele w, se meprize w te meprize m. Enben, si w pa ka esplike m anpe de ou, donk m ale. Kòm e nan travay mwen m ta prale, ou te rele mwen m panse kèk moun fou ye. Enben oke cheri m ale. Lè w prè wa esplike m. Epi oke madam, lè m fini m ap esplike w. Ou sou sa? Se Ayiti m soti. M gen 2 semèn depi m ap mache nan lari a. Chak kote m pase yo mete m deyò. M pa gen okenn kote pou m ale. M oblije rete nan lari a. Kisa? Tout pèn yon moun se pou yon moun. Se ayisyèn parèy mwen ye. M pa ta renmen wè w ap pase mizè kote w chita. Ok? Bon, gen yon bagay ki di, m ta pou m mete w lakay mwen, se vre gen yon bagay ki di piga m fè moun konfyans paske m gen mari m. M pè pou demen si Dye vle pou pa vin arive trayi m. Pou mizè m ap pase nan lari a la, m pa kwè m ap janm fè yon bagay ki mal. Si w ta ka pran m, pou mete m lakay ou pou m di ladan l. E vre ou kwè sa? Dwèt ou pa long? Non madanm, m pa gen dwèt long non. Ou pa konn manyen afè moun? Non. Ebyen ti cheri banm di w, tout pèn yon moun se pou yon moun. Sa fè m tris anpil anpil anpil. Paske mwen menm se yon moun ki gen mwayen. M ap viv ansanm avèk mari m. M pa ta renmen demen si Dye vle byen an vin arive tounen mal. M ap pran, m ap chwazi pou m ale lakay mwen ansanm avè w. Men ak kondisyon, ou wè lè w wè mari m, koupe l kout je. Paske gen anpil moun ki gen pwoblèm nan lari a, ou arive pran yo mete lakay ou epi demen si Dye vle, se moun sa k arive trayi w. Ok? E jan w wè m ye la, m pa jwe devan mari m. M ap chwazi pou m pran w a de bra. Paske m gen yon kote m ap viv m alèz kòm tout moun. Grandmèsi Bondye m pa t pase nan yon vi m t ap pase mizè. Ok pa gen pwoblèm ti cheri m ap pran a de bwa. M pwomèt ou sa madam. Ou kwè sa? M p ap fè w jan de bagay sa. Ou kwè sa cheri? Wi. Ok cheri, kòm ou di dwèt ou pa long, ou p ap bagay ansanm avèk mari m, pa gen pwoblèm ti cheri, m ap pran w, m ap asepte w a de bwa ouvè. Ann ale. Wè byen madam, fò w pa panse se yon sèvant ou pral mete lakay ou an non. Non cheri. M ap respekte w nan tout sa w di m. Men pa panse ou pral mete yon sèvant, yon restavèk lakay ou an m ap prale. En en. Pa kòmanse pale ansanm avè m konsa. Non, si w panse se yon restavèk ou pral mete lakay ou an, m ap tou rete.